timoun, m pral fè yon bagay ekstraòdinè la. M pral fè yon prank. Byen ke se pa yon bagay m gen abitid fè non. Ban m wè, ban m enstale kamera a la. M panse l ap bon la. Ok, se kòrèk. Ban m di w jan. Di sa n ap fè la, nou pral fè yon fason pou nou prank Sensenn. E m pral eseye lage yon bagay sou do l. Men m ap bat fòk nou fè l fache. Si l pa vle fache, ede m eksite l. Petèt pou l ka fache. Paske jan nou pral fè prank lan la, fòk li bon e l ap rive sou fanatik yo. Antouka ret konekte, rete branche, siveye byen prank sa. Se pa yon bagay m gen abitid fè, men depi m fè l, li pa ka pa bon, li pa ka pa mache. N ap swiv pou n wè. Sensenn, li vin nan tounaj la, l al met rad sou li. Mwen menm nou gentan prepare, nou pral kòmanse tounaj lan. M ap tann li pou m prank li. Antouka. Sa n ka fè, nou te ka ba l plis chalè e pou l vini, paske bagay, ann ba l yon rèl. Bon, ann eseye rele l pou wè kote l ye. Cynthia! Cynthia! Sensenn! Dat, dat sa w al met yon rad sou, fi sa wa long po kote w wè l ye la. Dat l al met rad sa sou li. Ou pa janm pa fatige ou menm. Deyò tèlman fè frèt! Ki bò deyò fè frèt? Dat w ap met rad sa sou a, anben anndan an fè frèt tou? Deyò fè frèt. Deyò fè frèt. Wi, kòman w ye la? Ah, ou gen rezon te pran tout tan sa ap met rad sou ou a, ou te bezwen met yon ti Hey, Timoun! Fanm sa pa anba yo, anlè ou ye. Nou pa wè vye sandal a de a m pran met lan. Hey, sa pa ka Sandal a de? Ah, pa, wi, m vini devan pòt la. Pandan w pale de bagay a de a la, Sensenn. Mwen m gon bagay m wè Ada ap pale la menm mwen m sezi m pat panse sa non menn. Sak pase? Yon fanm total kapital tankouw byen kanpe gen kèk bagay m panse non pa tap janm oze site ladan yo paske Ade ap di konsa m tande talè lap di sa e te devan Jouden li pran yon telefòn avan lè yo vin nan tounaj la l met anndan m tande sa w pran telefòn nan e ou sèlman t antre a valiz anndan w foure l nan yon valiz ou al avèl. Kòman sa Ade di mwen menm? Wi l di ou t pran telefòn nan. Ade pa tap di yon bagay konsa. M pa kwè grad sa w ta gen sou non w nan kanal. Ade pa tap di yon bagay konsa. Ade konnen m e pa premye fwa Ade konnen m. Ade konnen m, Ade konnen m e tanzantan Ade pa ka di m e Ade pa ka di m pran telefòn li. Kòman m pran telefòn li la? Sa non bon, m pa konnen. Ou serye? M pa konnen paske l di m konsa menm telefòn nan te la. Pa ni 2, ni 3 moun ki pran si se. An gen anpil moun ap kap rantre lakay. M panse Ale ka met telefòn nan lòt kote Ale pa Ale pa rann kont osinon Ale gen lòt moun kap m pa konnen. M pa renmen mantalite sa. Pa fè sa. Men Sendy, ou kwè pou Sendy ta pran ti telefòn? Kòman si kwè si m ta pran telefòn nan sa bagay sa ye. Non men se jan Ade di la e li konfime l di se ou paske te gen plizyè moun la but Mwen menm m pa menm wè se nou dwa avè Ade k t anndan. Ou avè Ade k t anndan epi lè w fin ale Ade pa wè telefòn nan. Ou menm wap di m avè Ade gad figi manzè. Men non m pa di sa pou mwen men pa fè m derespè non m gen respè pa fè m tenten konsa. Pa fè m sa, m byen avè w pa fè m sa gad figi l ap vin di nou de ak Ade wi ke pa fè sa mwen menm ki tap gen mantalite makak sa m ta vin pran telefòn a moun men telefòn m ap itilize wi. iPhone 12 Pro Max m pap itilize. M ta vin pran telefòn moun men telefòn m ap itilize. Ki telefòn ki pral mande men telefòn m ap itilize. Sa l pèdi yon 13 li ye petèt. Mwen m pa di ou. Menm lè iPhone nan ta iPhone 13 bon mwen m gen 12 nan menm Pro Max m ta vin pran m ta vin mare pran telefòn iPhone 13 la. M pa fè m tenten konsa. Kounye a nou kwè nan sa Ade ap di a m son blag. M pa fè sa ou wè mwen menm ban m di w. Ban m di w. Mwen menm e pa paske m kwè l ap pran non men m konnen ke se Cynthia ki te anndan ansanm avè Ade depi lè li fin ale li pa wè telefòn nan se sa ki koz m di li ka nan telefòn se pa paske w vòlè l men li ka nan valiz la pa paske se pa la paske se menm ak pa la li ka menm se li menm sa menm paske se pa li menm non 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 li pa tap janm vin ansanm avè l men men telefòn Sa manzè ap fout li tèt manzè pa dwat sa nou sa nou vin ak tèt nou nou pa dwat nan tèt. Men non se Ou gen dwa mete l nan valiz la sa ou pa wè se mwen ki met telefòn la nan valiz la ay chita byen soti la ay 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 dèyè. Kòman pwòp ou menm kap fèm sa ou menm ou menm kap fèm sa pa fèm sa gad figi mwen pa fèm sa pa fèm sa ou wè mwen menm vin nan Kanada lèm vin nan Kanada m fè 2 djòb. M al travay, m al fè 2 djòb. E pa fè sa, m fè 2 djòb pou kont pou moun pa ranse, kont pou moun pa ranse ansanm avè m, kont lè fin pa gen mantalite. Bon men mari m avè mari m, mari m pa ka di m mi mete yon bagay anndan kay la m ta m ta vin pran telefòn nan Ade. E Ade kounye m ye Ade, e pa kounye a m abitye avè Ade. E pa fè m tenten konsa. Si se yon, si Ade, swa Ade vann telefòn nan oubyen fè yon lòt bagay, pa pran m pa chaje. Antoulèka jan w eksite a, e ou menm ki prè. Wi, m pran. Men Cynthia ou t pran telefòn. Wi, m pran. Ou ka nèk ki ba li l san bri san kont. Pa mwen, mwen pran telefòn ay timoun. Ou pa mwen pran telefòn ay. Je chèch. Rizèz, nou pa, m pap fè rizèz. Ou wè, m ap prale, si w wè si m pa ye, m ap jwenn nou genlè nou aswè nou kay dòmi nan prizon. M pa nan kaka avè moun. M pa nan chawony avè moun, m pa fè moun konsa. M pran? Wi. Se nou de k te la. Gade istwa, ou menm w ap bat mwen? Mwen m pat janm panse nan. Wap bat mwen la nan istwa. M wè tout moun ap di. Pa m pa fè rizyèz mele. E ou pran telefòn. Wap fè rizyèz je chèch. Mwen pran telefòn nan. Se ou menm ki pran menm. M pran telefòn mwen tap fout bòzò. Eyy! M pa nan blag. Wè si w pa Si se tout bon map fout map rele polis. M pa nan Wap rele polis, e pa fout rele polis. Wap rele polis. It's a prank! It's a prank! Kounya. It's a prank, les gars! Gade kamera, gade kamera. Èske w aksepte prank ou kounya? Non, oh, pa Gade l byen pou wè jis Pa fè sa, nou pa itilize gwo telefòn. Kounya aksepte non, di viv Team Jackie. Nou pa pran. Pa fè sa. Team Jackie! Team Jackie! Fò di l, oh, fò di l la ka pa di l. Moun gentan kache pran boutèy, yo pa pran. Di l pou m ka koupe prank lan, di sa w ap di an pou m ka koupe l. Team Jackelo, Team Jodly. On bagay konsa li ye, wè, konsa l fè prank. Gade jan l prank fasil. M ap kase tchoula.